Aswè la, se dènye fwa m pral bay moun sa yo osi de enpòtans nan live mwen oubyen sou platfòm mwen ke m ap fè. Paske lè w byen gade pou wè, se 2 sanwont, yo konfime vrèman ke se 2 grangou, se 2 moun fini, 2 moun ki san standa, 2 kokorat, 2 tèratè, 2 mizerab, k ap fè kaka nan mitan moun, efektivman, piblik lan gen rezon, se lè mwa kay yo pral rive, lè yo grangou, epi yo fè makak nan mitan moun. Se 2 moun ki sanble, 2 moun k ap fini an kokorat ansanm, se 2 moun ki pa pral okenn kote. Premyèman, 2 nen, 2 ti zèlvèt, 2 ti grangou. Ou menm Kelly, Kelly avan m ap pale. Se sa k fè w sanble yon mabouya ou wè w pa ka gwosi a. Se sa k fè w sanble yon krapouy paske gen bagay ki pi enpòtan ke 2 zèlvèt sa yo pou moun ta kanpe ap plede pale de yo. Donk m pral pale de yo aswè la dènye fwa e m ap fon m ap tèlman byen rezime w, m ap tèlman byen rezime w aswè la ou p ap janm bezwen moun pale de ou ankò. M ap tèlman kase met nan lavi w aswè la menm si live la ta bloke sou TikTok la la. M pral kontinye l sou Instagram. Aswè la, fò m fè ni manman w, si manman w dekole nen nan figi w menm avèk tout madanm ou an, fòk nou al chèche kèk vye nen Lachin oubyen al chèche labou oubyen kach ne mete anba nen nou pou nou sispann respekte figi moun, pou nou sispann respekte tèt nou nan sosyete, pou nou sispann respekte tèt nou sou rezo sosyo. Paske nan foli fè relasyon sa, nan foli sta 2 pou 15 sa, nan foli kokorat, foli zèlvèt, foli Kim Kardashian, foli Beyoncé, nan foli relasyon entènasyonal sa, nou bezwen fè bèz, nou pa rann kont ke nou vin tounen 2 grapyay, nou vin tounen 2 kokorat. Kelly a menm, dènyè cho sa w bay sou entènèt la la menm, ou desann nan yon nivo ke jamè okenn gason ayisyen poko janm rive nan lavi yo. Ou konprann sa m ap di w la?